Gen yon moman k rive, franchman, nou pa konn nan kiyès pou nou ta va kwè nan peyi sa. Paske jan bagay yo ap vire la, franchman, peyi nou malad, peyi nou malad. Ebyen, endividi sa ke n ap gade la, misye rele prèt Frantz Cole. Misye se yon manm de kongregasyon nan legliz episkopal nan peyi Dayiti. Ebyen, aktyèlman la, misye nan men lapolis. Kisa k pase menm? Lapolis met lapat sou misye, se misye ap antre zam nan peyi a, misye ap itilize non legliz pou kapab rantre ansanm avèk de minisyon, misye patisipe nan kontrebann, misye nan fwod fiskal, misye evazyon fiskal, misye nan anrichisman ilisit, epi misye ap blanchi lajan. Sa vle di, misye, franchman, met tout akizasyon yo gen sou do misye. Swadizan yon pè ki la pou kapab fè bagay pozitif nan kominote a, ebyen se menm moun sa yo ankò k ap agrave sitiyasyon peyi nou. Franchman, peyi nou vrèman malad. Ebyen, DCPJ li menm, li menm li p ap dòmi, li arive mete misye nan prizon, misye kounye a la, misye rèd anba makak la. Antouka, peyi nou ap degrade, Ayisyen, paske si nou pa konn sa pou nou fè ak peyi sa, paske peyi nou vrèman grav. Tout enstitisyon yo fin kraze, franchman, se yon peyi ou pa konn kiyès pou ka va fè konfyans. Franchman, peyi a malad, man. Ta sipoze gen yon revolisyon jeneral kont tout moun sa yo, paske peyi nou vrèman malad. Nou bezwen libere peyi sa, man. Se grav, man.